Salut tout fanatik BNews TV. Jodi a m pale de Blondedy Ferdinand e Rutshelle Guillaume. Nou konnen nan moman sa, de moun sa yo pa alèz. Nou pral gade ansanm nan videyo a kisa ki koz sa. Si w renmen videyo a n ap mande w pou like videyo a yon fason pou w ka enterese nou. Daprè ou menm, èske bagay la t konsa ant Blondedy Ferdinand e Rutshelle Guillaume? Ebyen, bay avi pa w nan espas kòmantè a, di kisa w panse. Si se premye fwa w pase chanèl la, n ap mande w pou abòne ak chanèl la, yon fason pou w ka ret konekte ak chanèl la chak fwa nou poste yon videyo w ap jwenn li otomatik. N ap pran yon ti poz pou abòne ak chanèl la, n ap tounen byen rapid. Nou retounen byen rapid aprè poz la. Nou pral gade ansanm kote Rutshelle Guillaume t ap pale sou koze a pandan li te live sou Instagram. Nou pral gade ansanm. Ou gen avèk Blondine? M pa gen pwoblèm ak Blondine, m pa rekonèt Blondine avan. Ban m eksplike pati sa. M pa t rekonèt li avan, li te konn ap tekste m sou Instagram, sou WhatsApp, pou yon rezon pou yon lòt, m pa t janm konn reponn jiskaske m kòmanse wè l ap fè de live sou mwen, ap pale de cheve m ki tonbe, l ap pale de nèg ki te bat mwen, l ap pale de tout vi ki bagay ki pa regade l sou entènèt. So, se pa yon moun ke m janm rankontre anfas, se pa yon moun ke m janm bay, se pa yon moun ke m vle pale de li tou. Chak moun nan wout yo, you know, she's doing great, and then m ap fè afè pa m, so chak moun ap fè afè pa yo. So, you know, m pa vle pale de li. E nou se 2 atis ayisyèn kòmsi ki te gen yon milyon, byen ke lòt milyon an m wè l te desann, m pa konn sa k te pase. Men nou se 2 moun ki te gen milyon. Kòman w te santi w? Ou te santi sa se yon konpetisyon pou ou nan zafè followers sou Instagram oubyen? Non, sa pa nan konpetisyon, paske, regarde, chak, tout sa ki rive li bon pou mizik ayisyèn. Pa mizik ayisyèn, li bon pou mache ayisyen. Ayisyen. Wè. Wè. Nou pa pale de mizik, men an jeneral mache ayisyen. Donk si 20 lòt atis gen yon milyon followers, li pi bon. 50 lòt atis gen. Se pa kòmsi m ta di w Rutshelle te vle ret anlè a pou kò l blablabla, menm si on. Non men m pa kwè sa se tanperaman w. Nou, on n'est pas encore là. On ne sera pas là, on n'est pas là. Donk, chak moun ka gen milyon, tout ke l vrè, ke l fo, ke sa se afè pa w, men se milyon pa w. You know, so, tout milyon se milyon. Tout milyon pa menm. Donk, chak moun ap fè afè pa yo, sispann konpare, y a pas de comparaison, y a rien, chak moun nan bò pa yo, m son chantez, m son antreprenè, li ap fè sa l ap fè a, tout lòt moun ap fè sa y ap fè a, ke chak moun eksele nan sa yo ap fè a, epi pou n avanse, epi tout ap bon pou mache ayisyen an. On ne parle pas de musique, on va pas parler de musique, on va pas parler de... Ki pwoblèm ou gen? Ok. On va pas parler de musique, on va pas parler de...